Demokratikman, nou konsyan, jenès men pwòp la ka pote kado a an fòs bay tout pitit Desalin ki prè pou simen pawòl la e bay remèd ak chalennjè popilè yo. Monchè, nou vle viv, nou montre aklè, nou p ap dòmi, nou p ap konplis, se sa fè nou dwe jwenn Ayiti nou vle a. Mèt Tenten, men se ki wòl ou estime medya yo kapab jwe nan revandikasyon popilè a? Di m ma di w, jou pou jou, dat pou dat, o non Granmèt la, o non Grandye grenn nan mouda a, chita tande, ak yon mega maten, on lari a bay Ayiti an detay. Nou pa nan envite di jou, men on analiz, s on enterè piblik pou pawòl la pale. Naloun, chavire manje a pou mwen silvouplè, chavire chodyè a, m p ap manje manje dòmi. Wi, genyen, jodi yo nan laye, demen yo nan ramase, yo sèvi ak Ginen an pou file sèl kat la nan yon sèl bò. Yo san aryè kòd, sa koz devan yo toujou gen yon miray ki pou bay blokis e pou ki pou anpeche vi yo gèrye. Men m ap di, gen sèl ki konnen èske 100 bousta, yon sèl grenn entèseksyon ka chanje tout Karayib la. Paske m wè, monchè, premye okazyon an ta sanble pran yon lòt direksyon. A pa gen kamera. Mesye, nou pa fè m sa non, pa lage l non.